m te pran kòmansman desanm ak krikòs. Ak God la m te pran finisman ak tout fòs pou m te antre nan kòmansman ane a ak tristès. Nan finisman ane a kriz kolera met pye ak vitès. Nou andire pwoblèm plis pase zoranj ki gen zès. Fòk nou rele Kris vit pou n pa tonbe ak feblès. Li lè li tan pou gouvènman an pran chay nou an fòs. Se pa chita gade m nan zye pou m mezire m tankou glòs. Mezire m tankou glòs. Se a se ta, nou bouke pran kou nan men nou leve vwa n devan deja konnen pèp la pa padone w pou sa n fin. Mesye, m ap bon nan fanm nan kanmenm wi mesye. Kite m anbrase l konsa mennen l lakay li mesye. M ap bo kanmenm mesye. Menm ke yo di byen pre pa lakay, men m prèske lakay la. M ap bo kanmenm. Pa gen pwoblèm. Piyon, ou konn poukisa m rele w la jodi a? Wi. Gen kèk bagay m tande k ap pase, m bezwen konnen èske se vre. Paske bagay sa yo k ap pase a la, m pa rete kwè se ou menm ki ladan yo. Yo fè m konnen w ap fimen. Sa m te wè l a pwòp je m paske m te jwenn ou avèk sigarèt la. Yo fè m konnen ou nan pran ke jwenn moun nan lari, rale zam sou yo. Di m, sa k ap pase konsa menm? Fè m konprann. Wi, m te kidnape tifi a, mwen pa t konn se te fanmi papa m tande fanmi l, mwen pa t konn bagay konsa mwen. An, ou te kidnape l, paske sa w fè a la a se yon bèl bagay li ye, ou santi w fyè de sa w fè a, pa vre? An, m pa konnen. Non, ou pa ka di w pa konnen, paske se ou k fè l. E pa fòseman fòk se te kouzin ou, kenenpòt moun li te ye a, ou pa gen dwa, ou pa gen kapasite pou fè yon bagay konsa non. Se pa yon timoun ou ye, se pa lekòl yo mete w, ala ou pa renmen lekòl la, men ou pito lage w nan vòlò, kidnape moun, pa vre? Se sa ou santi w fè ki pi bon nan vi w. M sonje m te konn ap pale w, m di w ke zanmi sa yo m pa vle yo pou w, se lekòl mwen mete w. Black Fefe gason m kòman w ye? Black Fefe bon an menm tan tou m pase bò lakay ou a pou m wè kòman w ye Black Fefe m pa janm wè w. Black Fefe ou te di m ou gon pawòl ou t ap di m monchè Black Fefe pito vin bò isit gon chalè. Black Fefe di m pawòl la ou t ap di m nan non gason. Monchè pè a m ta pral lakay ou men sa m t ap di w pè a. Ou sonje m t ap di w m te wè Piyon nan afè fimen, ou wè sa k te pase. Wi Black Fefe. Kounye a ou konn sa k pase, Piyon lage nan kidnape, nan kidnape moun. Aprè l kidnape yon ti dam la, li pran ni paspò ti dam nan, ni telefòn ni, tout sa l te genyen, ni lajan, li pran l. Monchè Black Fefe an menm tan jan w wè m ap di w sa a la, jan w ap di m sa a Black Fefe, se konsa mwen m konnen pawòl la tou wi. Yo di m Piyon lage nan kidnaping. Epi pwòp fanmi l ankò l ap kidnape wi Black Fefe. Dwèt ou santi, men se pou li ou pa ka koupe pou voye l jete. Piyon, m ta renmen pou w chanje. Paske se yon sèl ou menm mwen gen. M pa gen ni de, m pa gen ni twa. Piyon, zanmi sa a m ta renmen pou w fè yon kanpe sou li. M ta renmen pou w tounen nan nòmal ou, jan w te ye a. Gade avan lè w manke fou nan menm mwen, m panse se fou w fou, poutan kisa w gen, se dwòg w ap pran Piyon. Piyon mete nan tèt ou non, panse! Sa w ap fè a li pa yon bon bagay Piyon. Non, m ap panse sou sa. Pa di m w ap panse sou sa. Di m wi w ap chanje. Paske lè w di m w ap panse a, lè w t ap fè l la w te panse pou w te fè l, pa nik ou parèt sou ou fè l. On trèt ou ye Pè Leyon. Bon, ou konn sa depi dat sa, ou wè ou pa janm di m sa. E ou kite se kounye a mwen ki ta pral leve ay lakay ou pou m ap di w sa. Black Fefe, ou konnen fò w ede m ak misyon an. E vini m t ap vini lakay ou la pou m di w sa men w di m ou ta pral lakay la Black Fefe. Monchè, Black Fefe fò w ede m avèk misyon yo wi. Wi Black Fefe. Bagay sa m pap ka gade l konsa. Malgre tout sa k pase men w konnen kanmenm fò nou fin avèk misyon sa Black Fefe. Monchè Pè Leyon m avè w jiskobou Pè Leyon. Lavi ou lanmò. Enben oke Black Fefe. Monchè m pap rete non Black Fefe. An menm tan, n ap rankontre ankò Black Fefe. Fò w pase wè m lakay la wi. Non m pral lòt bò a Pè Leyon, m pral lòt bò a. Oke Black Fefe. M ta renmen ou pa di m w ap panse pou di m wi w ap fè l. Wi oke, pa gen pwoblèm. M ap gade l. Ki fout moun sa k ap manyen m nan? Ki moun ou ye? Gad on tenten mesye. Ay, Ketla, poukisa w oblije ban m gwòsè kalòt sa? Fè m tenten konsa, ou pa ka wè m chita nan ki relasyon m ye avè w pou w ap pèmèt ou wè m chita pou w ap vin. E si yon moun ap pase la, yo a konnen m nan bagay ansanm avè w? Poukisa w ban m gwòsè kalòt sa? E pa ka, e bon e si m te wè de dan nan bouch ou te sot tonbe, lè a m t ap santi m satisfè. Kalòt la pa anyen. Mèsi.